enfòmasyon nou yo, sa pral depann de lè nou pral gade videyo sa. Jodi a mwen santi m kontan, m kapab felisite nou pou sa ke nou fè pou mwen deja sou chanèl la, aprè sa n ap kontinye fè pou mwen. Bon, mwen di yon gran mèsi espesyalman avè moun ki abone ansanm avè chanèl la deja, e moun ki poko abone m di yo gran mèsi tou, paske m espere ke y ap fè sa kanmenm. E m espere ke y ap envite yon zanmi, yon fanmi yo abone ansanm avè chanèl la. Se youn nan fason yo ka ede m plis avanse. E mwen vrèman felisite pou travay n ap fè a. A chak grenn moun ki toujou abone a chanèl la, yon grenn moun ki toujou gade videyo ke m poste sou chanèl la, ki toujou like, ki toujou kite yon kòmantè. E sa vrèman fè m plezi. E enfiniman mèsi. M pa wè ki mo m ka itilize pou m kapab remèsye nou. Pou le moman chanèl la rive a 2K, m gen 2000 abone. Bon, se sipò nou. Se pa mwen menm, se te pou mwen menm sèlman, m pa t kapab rive la. Mwen felisite nou anpil pou èd nou, pou kouraj nou, pou sipò ke nou ban mwen. E m ap swete nou pou kapab toujou kenbe ansanm avè m. Epi envite yon zanmi, yon fanmi abone ansanm avè chanèl la, se youn nan fason w kapab ede m plis avanse. E m renmen nou anpil zanmi m yo, m renmen nou anpil fanatik mwen yo. E m ap pote bagay pou nou ki pou fè kè nou kontan sou chanèl la, pou ke sou chanèl sa nou deja konnen n ap jwenn feyton, n ap jwenn videyo funny, epi n ap jwenn challenge, etc. N ap jwenn anpil bèl bagay, n ap jwenn anpil bèl konsèy tou sou chanèl la. Si ou menm ou poko abone avèk chanèl la, tape Belens Production epi abone ansanm avèk chanèl la. Ou p ap regrèt dèske ou abone ansanm avèk chanèl la. W ap jwenn anpil bagay ki pou kapab satisfè ou lèske ou abone ansanm avèk chanèl la, k ap ede ou kanmenm. Pa rapò a konsèy ke k ap vini avèk sou chanèl la, videyo pou konsèy, videyo kòman pou kapab jere relasyon, dèfwa ti konsèy sou relasyon ap ede w grandi kanmenm. Mwen swete sou nou, mwen rete kwè nou p ap regrèt si nou abone avèk chanèl la. Se pa bliye peze ti klòch notifikasyon an lòske w abone. Se youn nan fason lè m poste yon videyo ou se premye moun k ap jwenn li. Lè sa a ou p ap anreta nan videyo a. Sa ke mwen di nan videyo a w ap wè l an premye. Epi se youn nan bagay k ap pouse w pou kapab pataje videyo a paske w ap jwenn kanmenm. W ap jwenn, depi w gade videyo a, w ap jwenn yon bagay ki pou satisfè w sou li kanmenm. Envite yon zanmi w, yon fanmi w abone ansanm avèk chanèl la. Se yonn nan meyè fason nou kapab ede m avanse. Lè sa m ap gen plis kouraj, m ap pote anpil bèl bagay pou nou toujou. Paske de jou an jou, se plis bagay n ap pote pou ou. Paske chak jou ki pase, se eksperyans n ap genyen plis. Chak jou, se yonn nan rezon ki fè n ap pote plis bagay pou ou de jou an jou. Se youn nan ki pou satisfè w, ki pou kapab satisfè yon zanmi w te fè abone pou l pa regrèt sa, yon fanmi w te fè abone pou l pa regrèt paske l te abone. E mwen konte sou nou, mwen renmen nou anpil zanmi m yo. E kenbe fèm ansanm avè chanèl la pou mwen, toujou abone, envite yon zanmi w abone, pataje videyo ke m ap lage sou chanèl la. Epi. Bon, mwen pa wè kisa m ta di nou ankò paske nou vrèman fè kè m kontan moun ki abòne ansanm avè m yo paske men pou le moman m gentan avè 2000 abòne se sipò nou chak grenn ki abòne ansanm avè m deja e mwen te kwè se sipò yon zanmi nou nou te envite abòne ansanm avè chanèl la. Kenbe la, mwen renmen nou anpil. M ap pote anpil bèl plezi pou nou sou chanèl la, anpil bèl bagay ki pou fè nou kontan. Tchao, se te zanmi pa w la, Belens. Mwen ale zanmi m yo, n ap wè ankò.